nan mobilizasyon, manifestasyon dechouke Ariel Henry ki vin fè kidnaping, alò k fin touye Jovenel, epi kounye a l vin Chili, li pa menm bay eksplikasyon a kominote a, konbyen kout kouto l te bay Jovenel. Li vin la an kachèt paske l konnen l pa diy pou l reprezante Ayisyen nan Chili. Paske se wont misye ap fè nou pran nan Chili. Fò m di nou sa mwen m santi m wont anpil. Ou pa pale kaka tou menm. Gade baz, lè m di w ti kle moute, ti kle desann, zo koko kale gyèt manman w. Zo koko kale gyèt manman w. Zo koko kale gyèt manman w. Ti kle moute, ti kle desann, zo koko kale gyèt manman w. Chawony santi. Pa yon pantalon pinèz nan mouda w, gyèt manman w, masisi. Ok, selon ou menm se ta enplikasyon PM nan nan kad asasina prezidan Jovenel? E deblozay pete, yon manm anbasad la, yon manm anbasad lan. Aha! Me sexy! Bendeveni! Byenveni sou yon lòt episode Tonton Frekan ankò. Bon, nou an Chili ki gen kran, ki deside pou nou pran lari pou nou manifeste Ariel Henry, premye minis w. Oh oh! Hey! Jalmas! Ala kote gen zen! Bon, nou pran lari konsa nou manifeste premye minis lan. Eske nou konnen Ariel Henry gon fason li konn fè moun disparèt? Nèg sa yo na gade la. France Elbe Jean avèk Steven Benoît kote yo? M te kwè se enterim prezidan avèk premye minis yo ye. Depi 7 fevriye ou janm tande nèg sa yo ankò? Epi nou kanpe lan lari a nan manifeste? Hey! Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ap pale de afè bagay disparèt. Èske nou konnen gen plis ke 50 peyi lan lemond ki fè afè pou ka ey fè tès, ey fè ey pran vaksen pou ka rantre lan peyi a yo a disparèt? Ayiti toujou kenbe menm koutim pou prezante tès kowona, tès kovid anvan w rantre lan peyi a wi. Gade Sendomeng la, Sendomeng la ki plen touris. Jamayik plen touris. Trinidad plen touris. Men nou Ayiti, nou vle fòse ti granmoun yo, e foure Q-tip anndan nan yo, pou yo ka prezante, pou yo ka deklare ke yo pa gen kovid. Nou deja viv lan yon peyi ki pa menm rekonèt kovid menm. Epi kounye a la, konbyen, bon, m pale ak mesye Ariel avèk minis touris yo. Konbyen ti granmoun nou fè pèdi vòl deja lan kondisyon sa yo? Ok, ou ka ap efase requirement sa pou yo rantre san tès demen si Dye vle si nou vle. Si w bezwen pou pèp la ba w bon akolad, m ta sijese nou retire demand pou tès covid la. Silvouplè fè sa pou tonton. M pa vle pou y foure bagay la anndan nanm chak fwa m bezwen vin pase bon ti moman an Ayiti. Sa nou gen? E pa touris, e pa lajan touris nou bezwen, e pa lajan dyaspora nou bezwen. E pou sa n ap fè fò, n ap fè difisil pou dyaspora rantre anndan peyi a. Tonton ap mande nou, Leta, silvouplè, efase, retire demand nou fè, nou mande pou chak pasaje k ap deside pou y pase Matisan. Fouye e fè tès covid la nan nan yo. Retire demann sa. Ok, silvouplè. Tonton ap love you, apresye w pou sa. Ok? Kisa m gen pou nou ankò? Pataje videyo sa, silvouplè. Klike, kòmante, abone chanèl mwen sou YouTube, sou Facebook, rantre lan gwoup. Rantre lan gwoup mwen sou Facebook, ok, vin pran plezi. Lan gwoup chat mwen sou Facebook, epi si w vle tou ka rantre lan gwoup chat WhatsApp la tou si w vle, men se abone sou gwoup chat sou Facebook la, m bezwen pou nou vini, paske lè nou rantre, n ap tape yon pakèt lòt bagay, ok? Alright, ann wè. Nou konnen, semèn pase, te gen 356 Ayisyen ki te deside pou yo naje rive Florida. Yo retounen yo. Se yon konpetisyon sanble ki gen k ap fèt antre Ayisyen avèk lanmè pou Florida sa, paske gen 150 Ayisyen ankò, kwè n ap gade nan videyo sa, ki naje rive lan tè Florid la ankò semèn sa wi. Hey! Ki ka Ayisyen ki konn naje konsa mezanmi? Waw! Anben, si kòm Ayisyen, kòm Ayisyen se yon nasyon ki renmen jwe bòlèt, m ta renmen konnen nou vin lan gwoup chat sou Facebook mwen pou nou di m, lan semèn k ap vini an, konbyen Ayisyen nou panse k ap pran lanmè, konbyen nou panse y ap kenbe. Vin di tonton sa sou gwoup chat Facebook mwen ok. Abone, klike, rantre tout bagay sa yo. Oubyen ou ka voye yon mesaj ban m sou Messenger, m ap voye link lan ba w ok pou w kapab rantre. Hey! Bon! Pi gwo story ki te gen semèn nan, se Shabba. Nou wè foto Shabba mezanmi. Yon sèl tonton ki gen videyo kote yo ta bat Shabba. Seryezman, ok. Ok, ann wè. Ann gade videyo sa. Kote nou wè Shabba ap goumen avèk lapolis. Ok. Se lapolis ki fuck up figi l konsa, mezanmi. E pa kenn lòt nèg, e pa kenn fanm ki sa sa. Se lapolis ki fè sa, ok. Se sèl mwen ki pote videyo sa ba w, wè n ap gade la. Lè Shabba wè bagay la twòp pou li, Shabba deside pou li kite peyi a. Vrèman vre, se sa fè nou pa janm tande ankò depi figi fin makonyen konsa. Ou konnen se mwen k ap pote nouvèl yo ba w, ok. Shabba tou deside pou li kite peyi a, pou li kouri an peyi yo rele Jamayik. Ok, konnen se yon mizisyen li ye, li bezwen anrejistre yon chante ki rele Tingaling. Ok, pandan n ap koute la konsa la, Shabba kite Ayiti, lè Jamayik, pou lè anrejistre yon chante yo rele Tingaling. So, li kapab tou give up nasyonalite ayisyen lan, epi tou vin Jamayiken, m pa konnen. Antouka, Shabba, bòn repas pou ou, ok, frè m. Bon repas pou ou. Ok, lòt bagay nou te gen pou nou te pote pou nou, èske nou konnen pri gaz la ap monte nan tout lemond? Men gen seri de moun k ap bat pou yo fè tout sa ki pa bon pou yo kapab vole gaz lan man moun, ok? Ann gade ti video sa. Kote nèg yo ap, bandi ap monte sou yon nèg pou yo vole gaz ey. Epi tou simaye yo avèk petwo a. Bravo, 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 bravo. Sonje abone chanèl mwen sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, menm nan TikTok mwen ye tou. Ok, pi gwo story. Pi, pi, pi gwo story m pote pou nou aswè a. Jodi a, ok? Paske se stress n ap retire, mezanmi. Èske nou sonje lè m te rantre nan batay avèk madanm ansyen prezidan Divalye, Michel Divalye? Èske nou te sonje sa? Si nou pa sonje sa, ban m pase ti videyo sa pou nou kapab wè, paske m ap ba w yon kontèks, paske li t ap pale, li toujou sou rezo, sou Twitter, tout bagay sa yo. M wè li te ekri yon bagay yon fwa, m te kòmante, li pa t renmen, li voye mesaj ban m pou m pa pale sou zafè l, ann wè. M pran libète pou m reponn manmzèl. Mwen di manmzèl tou kare, cheri, mwen se Ayisyen kwè ou. Lan bon lang kreyòl mwen, m di sa. M di, ou menm ak mari w vole lajan peyi a. Baby Doc mouri! Men, ou la toujou. Si w ap viv sou lajan an ou te vole a, di mwen, fè m twouve ladan. Nou ka byen pase. Aha! Men update m ap pote pou nou. Ok, videyo sa te tonbe 2 semèn de sa. Apre videyo sa te fin tonbe, siman, fanatik Tonton yo voye mesaj la bay, di konsa Tonton t ap pale sou li, fè videyo de li, tout bagay sa yo. Èske ou konnen manmzèl bloke m? Ooh, alon gwo akolad lè yon ansyen madanm prezidan kapab bloke w! M trape twofi pou premye prezantè, radyomen, vedèt ki gen yon ansyen prezidan, ansyen madanm prezidan ki bloke y. Mèsi pou twofi sa mezanmi. Mèsi madanm Michelle Duvalier, ok. Antouka se emisyon sa m te gen pou m te pote pou nou. Pataje videyo sa silvouplè, kòmante, abone, like paj mwen sou Facebook, like paj mwen sou YouTube, tcheke m sou TikTok, tcheke m sou Twitter, Tout bagay sa yo, Instagram, tout bagay sa yo, ok? Pataje, pataje, pataje. M bezwen tape 1000 abone anvan fen mwa sa. Tonton, love you. Mwah!